ye la. Fè espò tande men. Fè espò tande baz. Et l'amour. Ou ta konprann paske m toujou di w, lè w fè yon kontra ak yon moun, ou pa ka konnen si moun nan renmen w tout bon vre, si l pa renmen w, men se nan mwen menm pou ta ye, pou ta wè kòman ke mwen renmen w, m ta renmen. La jalousie, ma femme élève l'amour. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Gade, etire, etire tout sa k sou ou nèt la. M pa renmen non. Sa w gen la, m pa renmen, m wè m pa renmen. Dekole bò kote m nan, dekole bò kote m nan. Se pou sa w te mèt touye m men non. Menm kilòt ou pa gen anyen nan kilòt ou. Non, m pa gen anyen. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Donk mwen fè w konnen, madanm a w, se moun Okap li ye, moun Okap jalou. Fè respè w wi Donald. Non, nou ka genlè, genlè tout moun nou ka konsa. Menm. Si m ap koupe tèt a si, si a yon bagay, si a yon bagay. Non, men a viwa, non, viwa kite jalou. Woy, non, pa tiye m, pa tiye m. Wè moun sa m ba w la, se li menm wap. Mezanmi, papa, mesye a pa vle, li pa vle m fè anyen pou li non, papa. Li, imajine w, li meble kay la pou mwen, se vre, li ban m manje, li ban m tout sa m bezwen, papa. Men mesye a pa konn fè anyen, papa. Li pa konn abiye, menm lanmou mesye a pa konn fè non, papa. Vrè moun nan pitan m, vrè moun. Pa tiye m, non, pa tiye m. Sa k pase la? Sa k pase la? M pa gen anyen nan pòch mwen. Sa se aksyon ki pral pase nan pwochen epizòd Ma femme et le flâneur, pati 5. M ap mande w tanpri zanmi m abòne ansanm avèk chanèl Blacky Look la. Mwen di w ou pap egrèt. Ankouraje atis yo avanse se sèl fason ou kapab ede nou pou bèl travay ke yap fè. Mèsi.